Bonjou, bonjou, kòman n ye nan fòm? M kontan m salye nou. Donk mwen vini la avèk tutoriel sa a pou m ka montre n kòman pou n konjige vèb sa ki se vèb comprar. N ap kòmanse. Alò, prensipalman, anpil nan nou, lè n ap pale, lè n ap konjige vèb yo, lè n ap pale, nou toujou gen tandans itilize dezyèm pèsòn nan, ki se sa compras la. Pa egzanp, lè w ap di, mwen achte, se yo compro. Yo compro, pero se pa yo compra. Yo compra non, sa pa fè sans. Sa pa bon ditou. Sa se premye pèsòn nan, e sa se dezyèm pèsòn nan, sa se twazyèm pèsòn nan, sa se katriyèm pèsòn nan, sa se senkyèm pèsòn nan. Entonse, m ap montre w kòman pou di l e kòman pou pwononse pawòl yo. E nan plas yo, osea mete yo nan plas yo. Sa se yo compro, tú compras, él compra, usted compra, nosotros compramos, ustedes compran. E nan twazyèm pèsòn di sengilye a, ki se él y usted la, él la ou itilize l, pa egzanp, si w ap, pa egzanp, w ap pale avè m, ou di tú compra. Osea usted compra, ou ka itilize usted la. Ou ka itilize usted la, ki se sa a. Entonse, él la, ou itilize l pou yon twazyèm pèsòn. Pou twazyèm pèsòn, èske ou konprann? Se mwen achte, ou achte, li achte, nou achte, nou achte. Èske ou konprann? Donk se konsa l ye. E m vle n sezi sa, se yo compro, tú compras, él compra, usted compra, nosotros compramos, ustedes compran. Donk m kontan difèt ke m te pataje ti konesans sa avèk nou. M espere ke nou sezi yo, sa nou pa konprann, n a di m yo epi mwen menm m a fè lenesesè pou m ba nou eksplikasyon. Mèsi.